E nou te tande plizyè moun nan kad dosye sa a. Nou tande paran yo, pwòch yo, nou te tande tou atis Misty Jean. Alò nou te di moun yo, popilasyon an, sosyete an e fanmi timoun yo, y ap okouran de dènye evolisyon an. Paske a 90 pousan, nou sanse prèske boukle a ankèt lan. E se nan stad entèpelasyon jisteman ke nou ta pral ye. Kote ke dcpj lanse yon rechèch, yon avi de rechèch kont Voutour, ki li menm pou enplikasyon prezime nan asasina 2 jèn sa yo. Enspektè Garry Desrosiers, a ki nivo Bretou li menm li ta enplike nan asasina 2 jèn sa yo, daprè enfòmasyon ke nou jwenn, machin li ki ta gen tras san, e kisa w ka di nou sou sa? Efektivman, lapolis konfiske yon Toyota Hilux de koulè, yon Toyota Hilux de koulè griz, vit tente, doub kabin, avèk tou ki kouvri tou, kote ka dèyè veyikil lan ki kouvri. E lè nou ap konsidere genyen dè enpak ki sanble enpak de san. Men se rete a teknisyen ki o nivo polis syantifik yo pou yo fè prelèvman, pou yo analize l, pou n konnen egzakteman ki san sa a, èske san sa a tou li nou ka konpare l avèk san malerezman 2 jèn sa yo. Alò sa fè ke nou di ke avi de rechèch lan lanse kont misye pou enplikasyon prezime nan doub asasina sa a. Donk se aprèmidi a nou lanse, m kab di, avi de rechèch sa. Se yon desizyon ki pran petèt aprè temwanyaj, de temwanyaj ke nou te jwenn, piske nou entèpele plizyè moun, gen plizyè temwanyaj ke nou rekeyi deja sou dosye sa. Nou pa entèpele plizyè moun, nou tande plizyè moun. Tande plizyè moun. Tande plizyè moun nan kad dosye an. Jan nou di an, nou tande paran, nou tande pwòch li, e nou tande tou atis Misty Jean nan kad dosye a. E bon, se sèten ke se de teknisyen, yo kapab tou pase.